Souvan ou gen anpil pwojè, anpil bèl rèv. Malgre tout sa w fè, tout kat ou jwe pou reyalize yo, anyen pa janm mache. Rezon ki koz yo toujou bloke a pa lòt ke ou menm. M pral pataje 5 sekrè pou sispann bloke tèt ou. Hello guys, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a m kontan retwouve nou pou m pataje yon nouvo video ansanm avèk nou. Nan video jodi a, m pral pale nou, m pral fè nou wè kisa ki konn anpeche nou rive. Tankou dèfwa nou konn wè nou konn plen rèv, nou gen anpil ide, nou pral di, ah nou pral fè tèl bagay, nou pral fè tèl bagay. E poutan, ou wè ou annik ou rete konsa, ou pa janm ka fè yo. Se kòmsi ou bloke. Ebyen nan video sa, nou pral wè kisa ki koz sa. Gen 5 rezon ki koz ou toujou bloke. An nou gade ansanm. Si se premye fwa ou vizite chèn nan, m envite w abòne, pataje, like video a e kòmante video a pou di m ki video ou ta renmen m fè pou ou. E se avèk yon gran plezi m ap kontan fè video sa a pou ou. Premye rezon ki konn koz ou bloke, se paske ou pa gen konfyans nan tèt ou. Dèske ou pa gen konfyans nan tèt ou, ou toujou ap doute, ou ap di, Humm, si m fè tèl bagay, èske m ap rive? Èske m ap rive fè l? Ou gen pwojè, malgre ou pran pwojè a kè, ou vle travay sou li, ou pa janm fè l. Ebyen, lè w gen yon rèv, oubyen ou gen yon pwojè ou vle fè sou, ou vle fè, Pran yon ti tan, chita, travay sou li. Analize pwojè a byen analize, ni rèv lan. Epi, lanse w, san kè sote. Kwè nan tèt ou. Depi w fè tèt ou konfyans, w ap reyisi pwojè a. W ap wè, w ap rive avèk objektif ou te atenn nan. Dezyèm rezon ki konn koz ou bloke, se bouch ou. Sa ou pat konnen l non? Hum, enben banm di w nan ki sans ki fè mwen di bouch ou konn koz ou bloke a. Pafwa, ou konn rete konsa. Ou di konsa, A, mwen pral fè manje kwit pou m vann. Epi ou gen bon zanmi w lan ki se Kasandra, ou rele Kasandra, ou di Kasandra sa. E Kasandra menm nan, ou pran Kasandra pou zanmi w, men Kasandra pa zanmi w. Ou rele Kasandra, ou di Kasandra ou pral fè manje kwit pou vann. Kasandra di, Kisa? An Farah pral fè manje kwit pou vann? Men pa gen pwoblèm. Wè kliyan w gentan vize yo, Kasandra gentan mache di yo konsa, Manje entèl yo pa bon, pa al achte nan men l, yo pa bon. Li gen dwa menm di sa w pa fè. Donk, lè w gen yon pwojè, se pa avèk tout moun pou pataje l. Pataje l avèk moun ki gen eksperyans. Moun ki renmen w, moun ki vle w avanse, se avèk yo pou pataje rèv ou yo, se avèk ou pou pataje pwojè w yo. Paske lè w pran yon moun ki pa vle w avanse, ki gen mantalite ravèt, moun sa pap janm vle w avanse. Donk, m swete w repanse sou pwen sa a. E twazyèm rezon ki konn anpeche ou bloke tèt ou, se paske ou pa janm poze aksyon. Ou pa janm, janm, janm poze aksyon. Se vre, ou gen pwojè, ou gen rèv, ou gen tout kalite, ou gen tout konpetans yo pou fè sa w di w pral fè a. Epi, se rete w rete konsa, tan ap pase, tan ap pase, ou pa janm fè anyen, ou pa janm reyalize anyen. E le pire, ou ka wè menm ide w te genyen an, Kèlke mwa aprè, yon lòt moun vin genyen l epi wè moun nan fè l, moun nan ap byen pase. Ebyen ou konn kisa k fè sa? Se paske w pa janm poze aksyon malgre bèl pwojè w genyen yo. Sispann pale mete la. Aji. Fè aksyon. An nou pran egzanp ki pi senp. Lè m te gen pwojè kreye chèn nan, si m pa t poze aksyon pou m te kreye l, jounen jodi a w pa t ap jwenn videyo m yo. E m kwè gen anpil nan videyo m yo ki itil ou. Katriyèm rezon an ki koz ou toujou bloke, ki fè w pa janm ka avanse, se paske w pè kritik. Ban m di w byen ma chérie, ou wè kritik? Kritik yo dwe sèvi w motivasyon, yo dwe se yon sous motivasyon pou w pou w avanse pi devan. E wè, ban m pataje sekrè sa ansanm avèk ou. Wè si w ap fè yon bagay, ou pa jwenn kritik ladan l, konnen sa w ap fè a pa bon. Fòk ou repanse l. M ap redi l pou ou ankò, si w ap fè yon bagay, si w pa jwenn kritik ladan l, konnen li pa bon, ou dwe repanse l. M raple m, lè m te fin kreye chèn nan, premye fwa, premye videyo m te lage sou chèn nan, m te vrèman strese, m pa t alèz ditou. Paske m te manke byen metrize m. Epi, men m te di ke fòk m fè videyo, m pa ka fin fè chèn nan epi pou m pa avanse ladan l. Ebyen, gen yon abòne, moun sa li nan kontak WhatsApp mwen, nou konn pale. L ale, li fin gade videyo a. Li di konsa, oh, ou gen foli, ou wè moun ap fè, ou vle fè tou, oh, ou pa menm gen cheve, ou sesit, ou sela, bò tèt ou kale, ou pa gon pye cheve menm epi kounye a la ou bezwen bay moun konsèy pou moun pran swen cheve. Men moun nan pa t konnen m. Epi aprè, lè moun nan wè m ap avanse, moun nan di, oh, dezole cheri, m panse ke se sou fouk ou te, ou te sesi. Donk, m konprann, m eseye, m vle w eseye konprann egzanp m pran. Wè lè moun sa a te fè kritik sa a, lè abòne a te fè kritik sa a sou mwen an, si m pa t konn sa m te vle a jodi a m pa t ap la. Moun sa a t ap dekouraje m. Men m te gentan di sa m ap fè a se yon bon bagay m ap fè. M ap kontinye, m p ap kite sa l di an deranje m ni afekte m. E vwala, moun sa apre kèlke tan, moun sa te vin eskize l devan m. Ebyen, itilize konsèy sa a pou ou. Pa pè kritik. Nenpòt kritik yon moun ta fè de ou, oubyen nenpòt sa w fè yon moun ta kritike l, kontinye avanse. Wi, se vre, gen kritik ki bon, gen kritik ki pozitif, ki mande pou chanje. Wi, w ap chanje l. Men, kritik negatif yo, lè moun nan pran plezi l ap kritike sa w fè a, oubyen l ap kritike yon bagay ke lòt moun twouve ki bon, la, sa a yon bon kritik, pa okipe w. Pase trè sou li epi kontinye avanse. Menm rezon ki koz ou toujou bloke a, se li k te sipoze an premye, men m te kite l pou m te mete l an dènye. Ou konn kisa l ye? Se paske ou pa t mete Bondye nan pwojè w yo. M p ap fè yon videyo oubyen yon kou biblik, men nan liv Pwovèb chapit 16 vèsè 3, li di, Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. Humm. Prale bib ou, al gade vèsè sa a, medite sou li. Epi, ou mèt mande Bondye pou l ede w nan pwojè w yo. Ou remèt pwojè w yo nan men Bondye. Epi w ap sezi, w ap wè kòman tout bagay nèt ap byen mache pou ou. Vwala abòne m yo, se te videyo sa m te pote pou ou. M swete li itil ou. E si w renmen videyo a, like li, kite yon kòmantè pou mwen pou di m kòman w twouve videyo a, epi pataje l ansanm avèk lòt zanmi w. Pa bliye 5 prensip sa yo m sot pataje ansanm avèk ou, se yo menm k ap anpeche w, k ap sispann ou bloke tèt ou. Bye bye, à la prochaine! Bisous bisous! Mwah!